Gen yon pwofesi anndan l ke Jezi Kris ap anseye disip yo, pandan Jezi Kris te nan pakou avèk disip yo. Ebyen, nan Matye chapit 4, Jezi Kris ap revele disip yo kèk bagay anndan Matye chapit 4 ki gen pou pase sou latè. Kòman latè pral ye, kòman latè pral boulvèse o dènye tan. Paske pandan l fin anseye mesye yo kisa yo pral jwenn, kisa k ap sere pou yo, kòman bagay la ap ye nan men yo, ebyen lè l rive nan Matye chapit 24, ebyen gon ak pwofesi la, ebyen li oblije revele yo sèvitè l yo sa, pou l kapab montre yo kòman bagay la ye. Paske mesye yo t ap anmède l, mesye yo ap mande l kòman bagay la pral ye nan men nou, kisa k pral rive. Ebyen li oblije lage bagay la jan l ye a nan tèt mesye yo. Bondye beni w legliz la. Nan Apokalips chapitre 5, nou sot li, e nou wè yon cheval blan, yon cheval wouj, e ke zanj la ap pale. E pandan, e nan Apokalips chapitre 6, gen yon bagay ki fèt, y ap pale de sèt so e ki te louvri. Men y ap pale sou dezyèm so a e ki louvri. Pandan dezyèm so a louvri, gen yon cheval e ki sòti. Men moun ki te monte cheval la te abiye an wouj. Bondye beni w legliz la. Yon cheval wouj, men moun ki te monte la te abiye an wouj. Ebyen, men cheval sa a, e yo fè nou konprann ki reprezante sou tè a, ki reprezante kavalye oubyen fòs ki pral goumen an. Ebyen, e abiman ki te sou cheval la, oubyen koulè cheval la, e ki reprezante san k pral koule. Bondye beni w legliz la. Bondye beni legliz la. Sonje byen pandan nou sot li talè a nan Matye chapit, nan Apokalips chapit 6 la, yo di nou konsa ke zanj lan louvri so a, epi yo wè cheval la ki soti nan so a e li anlve lapè sou latè. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Li anlve lapè sou latè paske nan moman sa a, pa t gen lapè ankò sou latè. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Pa t gen lapè ankò sou latè. Yo anlve lapè sou latè. Ebyen, pandan lapè fin anlve sou latè, anben latè vin tounen kounye a boulvèse. E len pa ka wè lòt, yo len ap goumen pou lòt, tout moun, nou len anvi angòje lòt, nou len anvi tiye lòt. Ebyen, nou di ke cheval la ki reprezante fòs oubyen kavalye ki pral goumen an, lagè, ebyen, koulè a ki reprezante san k pral koule sou tè a. Glwa a Jezi, glwa a Bondye. Ebyen, n ap mande silvouplè, moun ki gen vèsè, chapit 24 la nan men yo, silvouplè. E fè yon manyen pou mwen, silvouplè, glwa a Jezi. Matye chapit 24, vèsè 4. Vèsè 4. Vèsè 4. Vèsè 4. Vèsè 4. Amèn. Amèn. Ou la? Ou la ansanm avèk mwen? Ale, ale pou nou, ale pou nou, ale pou nou. Ou ale twò vit, ou ale twò vit. Vèsè pa vèsè. Depi ou fin li yon vèsè, epi ale. Bondye beni legliz la. E pandan mesye yo t ap mache avèk Jezi Kris nan vèsè 24 la, se pa sa? Nan chapit 24, vèsè 4 la. E pandan mesye yo t ap mache avèk Jezi, mesye yo t ap poze Jezi dè kesyon. Se pa vre? Pa vre legliz la? Se pa vre legliz la? Mesye yo ap poze Jezi Kris dè kesyon. E poukisa mesye yo te oblije ap poze Jezi Kris dè kesyon? E lè Jezi Kris ap esplike mesye yo kòman bagay la ye, e mesye yo menm yo met nan lespri yo di, bon, si tout bagay sa yo, jan bagay sa ye a, ou kwè nou menm n ap ka sipòte? Bondye beni w legliz la. Ou kwè nou menm n ap ka kenbe? Yo di, yo mande Jezi Kris, bon, jan bagay sa ye a, èske n ap ka sipòte? Men eseye di nou plizoumwen kòman bagay la pral ye. Jezi Kris pa serye anben, li lage bonm nan nan zòrèy. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w legliz la. Jezi reponn yo, li di yo, fè atansyon pou pèsonn pa twonpe nou. E nan legliz jounen jodi a, e gen anpil filozòf k ap travay. E nan anpil filozòf k ap travay, e yo menm ap chèche fason pou yo twonpe legliz. W ap gade nan Matye chapit 23, Jezi Kris di filozòf yo sitèlman ap travay, yo menm yo pa vle antre, men y ap chèche fason pou yo menm twouble moun ki anvi antre yo pou yo retire yo sou wout la. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w legliz la. E se sa k fè ke lè mesye yo poze Jezi kesyon, Jezi Kris di mesye yo, sèlman yon sèl bagay m ap di nou, jan m wè lespri nou twonpe la a, ti sa m vin di nou la a, enben m ta di nou yon bagay, fè atansyon sèlman. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w legliz la. Gade moun ki bò kote w la, di l atansyon. Fò w gade yon lòt, fò w gade yon lòt, di l atansyon. Di atansyon, latè pral pyeje. Glwa a Jezi. Ann ale ansanm, ann ale ansanm. Vèsè 5 lan, sa l di? Paske anpil moun pral vini. Y ap vini sou ki non? Poukisa se sou non Kris la yo vini? Paske yo konnen se non Kris la sèlman, avèk non sa yo ka twonpe tout moun. Bondye beni nou legliz la. Bondye beni nou legliz la. E se sa k fè pandan ke ou menm ki se kretyen w ap mache avèk Kris, degaje w pou w kenbe kò w nan levanjil. Bondye beni nou legliz la. E sa k fè w ap gade ke lè w ap viv dan la sanktifikasyon, lè w ap viv dan la sentete, gen bagay k ap vin parèt devan w, fò w konn kouman pou yo parèt, fò w konn kouman pou w atrap yo, paske sanktifikasyon an ede w pou w kapab konprann yo. Bondye beni nou legliz la. E sa k fè legliz jounen ojodwi pa ka ret ap gade sou bèl diskou, sou bèl fòm, men chèche la prezans de Dye. Paske nan dènye tan an, bagay yo pral difisil nan men nou. Se pa jodi a ou gade ou rive lakay ou, ou jwenn manje, ou jwenn bwè, ou jwenn bèl kabann ou kouche, w ap dòmi, w ap manje, byen manje, w ap jwenn travay, w ap travay. Men o dènye jou a, se pa konsa bagay la pral ye. Bondye beni nou legliz la. Yon moun ki pa t ka kenbe, yon moun ki pa t gentan sanntifye, bagay ap tèrib nan men w, y ap twonpe w, y ap pati ansanm avèk ou. Lè yo vin pou yo twonpe w, pou yo sedwi w, y ap sedwi w. Bondye beni nou legliz la. Bondye beni nou legliz la. Y ap sedwi. Yon sèl bagay ki pou ede w kenbe, se sèl laprezans de Dye. Bondye beni nou legliz la. Lè bagay yo twouble w, yon sèl bagay ki pou kenbe w, sèl laprezans de Dye. Si w pa gen laprezans de Dye nan lavi w nan moman sa a, bagay la ap mele nan men w. Paske, òm, mesye k ap vini yo, yo p ap vini, yo p ap vini alalejè. E pandan y ap vini, y ap pale, y ap gen pisans k ap akonpaye yo. Bondye beni nou legliz la. Bondye beni nou legliz la. Nèg yo ap gen pisans k ap akonpaye yo. Alò pisans sa p ap sot anlè nan syèl yo. Bondye beni nou legliz la. Pisans sa p ap sot anlè nan syèl yo, paske nèg yo p ap travay pou Kris. Paske sa y ap fè a, se chache fason pou yo twonpe moun. E lè y ap twonpe w tou, pisans k ap ansanm avèk yo a, si w pa gen je espirityèl, w ap twonpe. Bondye beni nou legliz la. Bondye beni nou legliz la. Ann ale ansanm, ann ale ansanm. Nou pral tande lagè k ap fèt toupre nou. Gen de bagay, wi, gen de moman k parèt bò kote w. W ap di konsa, kèt, m ta lage sa. Bondye beni nou legliz la. Bondye beni nou legliz la. Gen de bagay k ap parèt devan w, w ap di, a, m ta lage sa. Men pandan w ap lage sa, dèske se yon moun ki te dakò pou kenbe nan lasanktifikasyon, w ap di konsa, ou kwè se pa vwa dyab k ap pale. Bondye beni nou legliz la. Lè w santi lagè ap fèt toupatou sou latè, paske gen de moman, lè lagè ap fèt konsa sou latè, latè pral pyeje. Kounye a grangou pral mete pye sou tè a. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Grangou pral met pye sou tè a. E pandan grangou pral met pye sou tè a, paske lagè ap fèt tout kote. Lòm pa vle wè lòm ankò. Kounye a se afè touye moun, kraze brize k pral fèt. Paske sonje byen m di w, lapè pral anlve. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Lapè pral anlve sou latè. Latè p ap gen pè ankò. E depi jounen jodi a, fò w toujou ap gade, fò w gade byen. Fò w gade byen kòman latè. Èske nou pa wè latè pa gen pè ladan l ankò? Bondye beni legliz la. Èske nou pa wè lapè gentan anlve? Nou pa wè menm anndan legliz nou youn pa vle wè lòt. Nou pa wè menm kretyen yo k ap preche levanjil, levanjil la twouble kounye a. Nou pa wè yo len ap tire sou lòt. N ap travay pou yon sèl Kris, yo len ap tire bal sou lòt. Epi n ap travay pou yon sèl Kris. Nou pa wè lapè gentan anlve deja. Lapè gentan anlve sou tè a. Nou menm ki sou tè a, ranje koze nou, bagay yo p ap bon pou nou. Dabò. Pa rete kwè bagay la vin pi bon. Ou mèt kwè w t ap byen manje, t ap byen bwè. Pa rete kwè bagay la vin pi bon. Ou menm ki dakò pou bay lavi w pou Kris, pou sèvi Bondye, pou sakrifye lavi w pou sèvi Bondye, bagay la p ap dous nan men w. Se sa k fè pandan w chita la, ou vin chache yon bagay. Ou gen yon bagay ou bezwen. Ou bezwen viv ansanm ak Kris. Ou bezwen lè moman anlèvman an rive pou w ale ansanm avèk Kris. Ou pa ka vin gen dan legliz. Nenpòt moun ou wè k ap griyen dan legliz, degaje yo. Men mwen, m pa ka griyen dan nan legliz. Bondye beni w legliz la. Gade moun ki bò kote w la, di l pa griyen dan sèlman. Di l pa griyen dan. Paske latè pral pyeje. Ann ale ansanm. Vèsè 7. Vèsè 7. Avèk yon lòt pèp. Yon lòt peyi. Bondye beni w legliz la. Tande byen legliz la. Yon pèp pral leve kont yon pèp. Men, jounen jodi a, ou pa wè se yon legliz ki leve kont legliz. Bondye beni legliz la. Ou pa wè se yon kretyen ki leve kont yon lòt kretyen. Bondye beni legliz la. Èske nou ka rele moun sa yo kretyen? Èske nou ka rele yo legliz? Yon pastè leve kont pastè. Epi n ap travay pou sèl Kris. Yon pèp leve kont yon lòt pèp. Yon nasyon leve kont yon lòt nasyon. W ap gade, w ap gade bò isit, Repiblik Dominiken, Ayiti. Nou fè fwontyè sou tè. Nou nan yon sèl il. Dominiken pa vle wè Ayisyen. Ayisyen menm pa vle wè Dominiken. Tout jounen ou tande se yon batay. Bondye beni legliz la. Gade Lawousi ansanm avèk Ikrèn. Menm fwontyè. Yo len pa vle wè lòt. Ap kraze, ap tire sou lòt. Kraze. Paske se sa k ap fèt. Moman an k ap pral rive a. E sa menm wi k pral fèt nan monn lan. Poko gen anyen non. Poko gen anyen non. E ti jwèt sa yo. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Tout sa yo se ti jwèt. Poko gen anyen vre. Bon, w ap mache. Ou mache jan w vle. Ah! Lè nou wè ti bagay sa yo, nou fè tèt nou, nou bay tèt nou pwoblèm. Enben, lè gwo bagay la rive, kouman pou ye? M sonje nan Jeremi, Senyè a di Jeremi konsa, w ap kouri avèk moun ou bouke. E si w ap kouri ak cheval? Kòman w ap fè konsa? Bon, lè larivyè Jouden an menm, kisa w ap fè? Bondye beni legliz la. Lè larivyè Jouden an ap desann menm, kisa w ap fè? W ap wè ak moun ou bouke. On ti pale mal, ou bouke, ou santi w ta kite sa. E lè larivyè Jouden an rive devan w, kisa w ap fè? Kòman w ap fè reziste devan l? Kòman w ap fè kenbe? M swete legliz la mete w sou men w. Paske gran jou jijman prèt pou rive. Gen de moman, levanjil ap preche. Nou jis santi ke predikatè a anmyade nou. Li ap egzije nou pou nou kapab kenbe dans la sanctification. Pou nou kapab kenbe yon vi de priyè. Yon vi de sentete. Y ap mande nou pou nou kapab viv yon vi de pè, de pirete. Y ap mande nou pou nou pa souye nou, pou nou pa sal lespri nou, pou nou pa sal nanm nou, pou nou pa sal kò nou. Epi nou menm, n ap di konsa pa mède nou. Le grand jour va river. Kiyès moun k ap ka kenbe? Bondye beni nou legliz la. Apokalipsis vèsè 17. Lè gran jou Senyè a ap vini, kiyès moun k ap ka kanpe menm? Fò gen gason anndan w wi pou w kanpe. Gon kalòt on nè parèt li pla nan figi w frè m. Fò w byen kanpe wi pou w ret kanpe pou w pa tonbe. Bondye beni nou legliz la. Levanjil la fasil konsa? Ebyen, pi devan n a wè sa. Glwa a Jezi. Ann ale ansanm. Ann ale ansanm. Vèsè 8. Tout ti bagay sa yo a. Bondye beni legliz la. Tout ti bagay sa yo a. Sa pa anyen tou, sa pa anyen. Se va tranche avan akouchman. Konbyen moun la konn fè pitit? Anpil medam yo ap fè pitit. Gen defwa, m sonje, lè manman m ap fè nevyèm pitit li. Kounye a lè sa m te piti. Kounye a lè tranche a pran l, m gade manman m ap plenyen nan kay la, y ap mache. M di mezanmi sa bagay sa ye? Y ap pwomennen nan tout kay la, y ap fè viwonn kay la. Epi gade, Senyè a di tout sa toujou se pa pou anyen non. W ap plenn ak doulè. Epi sa pa anyen toujou. Tout sa se tranche a. Men akouchman poko rive. Akouchman pi rèd. Lè sa y ap kenbe men w bò isit, y ap kenbe men w bò isit, y ap kenbe pye w. Yo di w pouse! Menm lè bagay la ap fè mal, pouse! Fò w pouse. Pitit la deja andan deja, fò l sòti. Bondye beni w legliz la. Pitit la deja andan deja, fò l sòti paske jou l rive. Jwe non, jwe non nan levanjil la, jwe. Konn se jwèt. Tèt pitit la parèt, yo di pouse. Fò l sòti. M ap wè w. M ap wè w. E ou te di konsa ou pè fè pitit. Men pitit la gentan la fò l fèt. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Tout sa se va tranche. Men akouchman an lè. Ti medam yo, nou poko konn sa k rele tranche. Bondye beni legliz la. Medam sa yo konn sa k rele tranche. Medam ki fè pitit yo, medam ki fè 4, 5 pitit yo, 2, 3 pitit yo konn sa k rele tranche. Mwen menm, lè m gade mwen manman ap plenn konsa, kè m fè m mal. M ap di, Bondye, sa manman m gen ap kriye konsa, Bondye. Se y ap plenyen nan kay la. Epi tout sa toujou se pa akouchman non. Bagay la pi rèd, lè bagay la pi rèd la, y ap oblije kouche pou l pouse. Bondye ban nou legliz la. Ou mèt wè w t ap pwomennen, men lè moman rive, w oblije kouche. Pitit la pa ka tonbe, si pitit la pa ka, si w kanpe pou pouse l, pitit la ka tonbe, tèt li kraze. Men w ap oblije kouche pou pitit la fèt. Bondye ban nou legliz la. W ap oblije kouche, wi. Pitit la fèt. Menm lè doulè a rèd. Fò pitit la fèt. Jwe nan levanjil. Kite yo vin di sèlman n ap beni. Benediksyon an la. M ka gen machin, m ka gen moto nan levanjil la. M ka gen bèl kay, m ka gen tout bagay. Men chèche premyèman le royaume et la justice de Dieu. Chèche sanktifye lavi nou. Chèche viv yon fason ki fè Bondye plezi. Pa parèt pou parèt, pa vin legliz pou legliz. Yon sèl bagay, m ap di sa ankò maten an. Se pa paske w vin legliz ki fè w se kretyen. M ap repran pou w ankò. Se pa paske w vin chita la ki fè w ou se kretyen. Se pa paske w ap preche levanjil ki fè w se yon òm de Dye. Men yon kretyen, se moun ki gen sa k rele la crainte de l'Éternel. Yon moun ki respekte non Kris la. Menm lè li rive nan travay la, y ap derespekte l, men pou le nom de Christ, gen bagay ki p ap sot nan bouch li. Bondye beni legliz la. Gen bagay li p ap pè, gen bagay li p ap atache ladan. Yon moun ki kretyen, yon moun k ap sèvi Bondye, ki vle fè Bondye plezi. Gen bagay li p ap atache ladan, li p ap antre ladan. Paske gen bagay li wè k ap sal non Kris la. Gen bagay w ap fè, madan marye, mesye marye, jèn fi, jèn gason, ou klouwe Kris ankò sou kwa. Bondye beni w legliz la. Se pa bèl diskou k preche levanjil. Men fè wè sensèman ou se kretyen. M se youn k ap sèvi Bondye. Lè yo di nou, ann ay nan bal, nou kouri. Ann ay fè tripotay, ann chita ansanm. Men ann pran Labib kounye a. Ann li kèk tèks, ann li kèk vèsè pou nou kapab konprann kèk bagay. Kòman nou dwe sèvi Bondye. Yo gen dòmi. Non, m ap gade yon nouvèl. Non, m nan telefòn. Yo poko lage sa, m ap tann lè sa tonbe pou m pran l. Bondye beni w legliz la. Kote ou prale? Ou pa pral okenn kote. Sèlman yon sèl bagay m di w sèlman. Tout sa toujou se tranje. Akouchman lè. E lè akouchman rive, ou mèt fè sa w vle w ap pouse. Bondye beni w legliz la. Lè tèt pitit la parèt, ou mèt fè sa w vle w ap pouse. Si te kèk tap pou yo ba w pou pouse l, y ap ba w tap pou pouse. Si te kèk anestezi, y ap oblije ogmante anestezi nan sereng lan. Y ap oblije anestezi w pi plis toujou. Y ap oblije mete doulè a pi cho. Pitit la pouse pou gen pouse. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Gen de bagay, fò yo ogmante anestezi a. Bondye beni legliz la. Paske tranje a twò frèt. E sa ke w pa vle pran, ou pa vle pouse. Men y ap ogmante l pou ou. E vle w pa vle pouse, men y ap ogmante l. E lè l ogmante, m ap wè si w pa pouse. Lè w pouse, ou p ap konnen. Se moun w ap tande di way! Li sòti dèyè. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Kriye glwa a Dye. Kriye glwa a Dye. Kriye syèl pou nanm mwen. Kriye Senyè sanktifye m. Senyè lave m. Senyè lave m. Senyè lave m. Senyè lave m. O non de Jezi. Ann ale, ann ale. Yo pral rayi nou poutèt non Bondye. Frè Frantzson, levanjil la pa fasil pou nou k ap sèvi Bondye. Lè w wè ou kite, ou sot nan 27 chak vandredi, ou oblije peye machin pou vin la, e pa tan w vin pèdi. Frè Renald, e pa tan nou vin pèdi. Bondye beni nou legliz la, frè Danis, e pa tan nou konn vin pèdi la. Men nou gon bagay nou bezwen nan Bondye. Bondye beni nou legliz la. Nou gon bagay nou vle. Kote sèvant nou yo? E pa tan nou vin pèdi la. Nou gon bagay nou bezwen. Nou bezwen apwoche pi prè Bondye. Gen de moman, m pral di yon bagay legliz la. Gen de moman ou rive, Lè w santi w ap fè plis efò nan levanjil, fè anpil priyè pou w pa tonbe. Paske se lè sa dyab la ap vin atake w. Bondye beni legliz la. Se lè sa bagay la vin pi di nan men w. Lè w santi prezans Bondye pi prè lavi w la, se lè sa dyab la ap vin takinen w. Bondye beni legliz la. Bagay la pa jwèt. Paske plan k ap fèt la, se pou n pa rive, se pou n pa antre. E sa k fè li ap atake nou jiskaske nou rive nan pa pòt syèl la. Lè nou antre, l pa lwen nou ankò. Bondye beni legliz la. Men pandan w la, bagay la p ap bon devan w. Levanjil la pa gen jwèt ladan. Si w ap fè l, fè l. Si w p ap fè l, retire kò w. Bagay la klè. Paske m pa ta renmen pandan m la pou dyab gen pouvwa sou mwen. Bondye beni legliz la. M pa ta renmen pandan chak maten m ap vin legliz, epi pou ènmi an gon travay nan mwen l ap mwen fè legliz la. Bondye beni legliz la. M pa ta renmen pandan m la pou se detounen m ap vin detounen madan marye yo. M ap vin detounen mesye marye yo. M pa ta renmen sa pandan w vin chita la. Se kraze w vin kraze. Men o non de Jezi de Nazarèt, o non de la puissance de l'évangile, si w parèt pou vin kraze, o non de Jezi pou tonbe. E pou dezòm de Dye met men sou tèt ou. Priye pou chase vye demon pandan. O non de Jezi. Ann ale. Gen anpil moun ki pral parèt nan dènye tan. Y ap di se yo menm ki Jezi a menm. Se yon bagay nou kòmanse wè. Nou menm lè Ayisyen, n ap viv sou tè a. Si Bondye pa t pou nou, espesyalman ti ekip, avèk ti ekip la m ap pale, ti ekip ki chita la, si Bondye pa t pou nou, nou pa t la ankò. Lè ti plan k fèt sou lavi w pa t la ankò. Nou pa wè kounye a, gen moun ki, m ap gade sou nèt la, gen yon dam ki di konsa, li marye a wi. Li di w nòs anyo a gentan fèt ansanm avè l deja. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w legliz la. Li jis di konsa nou pa bezwen tann yon lòt nòs ankò paske li gentan fèt ansanm avè l. Sa vle di kounye a li menm li di li se Bondye sou tè a. Bondye beni w legliz la. Li di li se Bondye sou tè a. Pa pran prekosyon ak levanjil ou a non. Vin chita la pou chita. Vin bay bèl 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 dyalòg. Vin bay bèl dyalòg. Devan levanjil mwen m pa gen bèl, m pa gen zanmi. Lè mwen avè w n ap bay blag, n ap bay blag. Men depi w se levanjil nou antre, manje koze w. Bondye beni w legliz la. Si w ap fè sa m ap di w ap fè sa, pa fè l. E levanjil si w ap travay pou syèl, gen bagay ou dwe kite. Gen kote w ap antre, si w vle antre nan wayòm syèl la, gen kote w dwe pa antre la ankò. Se pa paske w marye, se pa paske ou batize ki fè di konsa ou gentan nan syèl pou sa. Se yon batay, se yon lit li ye. Ou menm lè w ap tire misil, ou konn se sèl ou ki gen misil. Dyab la gen misil nan men l tou. Men sèlman misil pa nou an, li apiye pa yon lòt pwisans ki pi fò. Vin jwe nan levanjil la. Vin chita pou chita. W a konnen w ap rive. Adedan syèl la, e pa jan w konprann nan. Gon chante granmoun yo konn di. Adedan syèl la, e pa jan w konprann nan. Se pa pran panye ay nan mache. Bagay la ay nan mache. La ou vle met de kote diri pou mwen, met 3 gwòs lwil pou mwen. Oubyen ban mwen galon lwil, ban mwen kola diri. Bondye beni legliz la. Men se yon sakrifis. Se viv apa pou Bondye. Respekte le non de Kris. Yon tèks ki di, La croix que tu me donnes à porter ici-bas, et jointe à la couronne qui ne se flétrit pas. C'est lui qui me le pose, c'est nommé mon sauveur. En lui je repose. Men nou legliz la. Lakwa ke n ap pote sou tè a. Genlè nou panse fasil konsa. Bondye beni nou legliz la. Egzanp sa. M ta renmen w la avèk mwen. Petèt ou ka pa konprann sa m ap di. Petèt fò w ta nan lòt dimansyon pou rive kote m ap pale ansanm avèk ou. Bondye beni nou legliz la. Men lè w chanje de fizi a epòl, w ap konn kòman pou tire bal la. Bondye beni nou legliz la. Bondye beni nou legliz la. Gen de moman k rive nan gè ou ye. Fizi a te sou zepòl sa, ou wè zepòl sa, on ti jan bagay, ou chanje l la, kounye a ou pran lòt direksyon. Bondye beni nou legliz la. M te konn sekle an Ayiti. M toujou bat pou m sekle de bò, lè bò sa pa bon pou m rale bò isit. Epi m ap tire kout wou. Nou konn fè konkou sekle. Bondye beni nou legliz la. Men ou menm, kanpe la non, vin jwe. Pa konnen. Ann ale ansanm. Ann ale ansanm. Ann ale ansanm. Gade byen legliz la. Ap sitèlman, bagay la ap sitèlman amè sou tè. Lemonn ap sitèlman rayi lòt. N ap chita ansanm, n ap manje ansanm, epi nou lè p ap vle wè lòt. Bagay la ap sitèlman egzajere sou tè sa. E ki moman w ap rive? W ap di, mesye, jan m santi bagay sa ye la, Bondye, ban mwen lage tèt mwen non sou lanmè a. Petèt m a jwenn yon ti souf. Lè w rive nan lanmè a konsa, lè w fè sa pou w rele, boum, epi gon bagay ki di, lanmè a di, m pa bezwen w ankò. Bondye beni nou legliz la. Bondye beni nou legliz la. Gen de moman k rive, w ap di lanmè, m pral plonje, boum, lanmè a di, Men bon sa k te nan mwen an, m gentan bay li an pou m bezwen w. Degaje w! Konn bagay la se jwèt. Levanjil la pa jwèt. Frè m, sè m yo. Pandan n ap sèvi Bondye, nou dwe kenbe, respekte le nom du Seigneur. Respekte Jezi ki te vin mouri sou kwa a. Li te dakò pou l te bay vi l pou nou. Paske nou pa t bon. Wayòm syèl la pa t pou nou. Nou te rachte, rejte deja. Te voye nou deyò deja. Men Kris la dakò, li antre nou. Ann sèvi Bondye non legliz. Ann sèvi Bondye non. Ann sèvi Bondye. Ann fè wè sensèman n ap sèvi Bondye. Ann fè wè sensèman se legliz nou ye. Ann fè wè sa. Pandan n ap sèvi Bondye, pandan n kenbe senserite nou nan Bondye, pandan n ap viv pou Bondye, pandan nou rete dans l'union fraternelle, legliz la ap gen sa k rele pwisans anndan l. Nou lè ap respekte le nom de Dieu. N ap dakò pou syèl la pije nou. N ap dakò pou n pa siye kò nou. Malgre bagay la difisil, n ap di sensèman, Jezi, m vle sanble avèk ou. Sitèlman vre, tout bon vre. Gen de moun ap di konsa, Jezi, m vle sanble ak ou. Nan langaj, nan konpòteman. E menm zanmi m ap frekante. Vle fòse lezim nètale. Adorasyon m yo pa fin efikas. M a sanble avèk ou. E lè y ap chèche m sou latè. Lè w rete kole ak Bondye, lè y ap tann ti poud. Gen de fwa nan nou, gen nan nou ki kanpe la. Bagay la sitèlman pyeje devan nou. Pa gen moun legliz la. Y ap limen balèn, n ap dòmi. Y ap limen chandèl, n ap dòmi. Y ap fè espedisyon, n ap dòmi. Y ap fè kout poud, n ap dòmi. Y ap voye zonbi, n ap dòmi. Si syèl la pa anvlope nou, kote nou ta ye? Kote nou ta ye? M fin fè yon priyè la. Pandan m fin fè priyè a, lè m ouvè nan nwit lan, m wè tout kote m ap mete pye m se pyèj. Bondye beni w legliz la. Tout kote m ap met pye m se pyèj wi. Lè m rive yon lè nan nwit lan, m santi syèl la kouvri m anndan an. Ki bagay pitit? Levanjil la pa fasil konsa non. E pa vin chita la a non pitit. Se konsa w ap antre nan syèl la pitit. Moun ki di w yon yè w ka antre a, di li ba w manti. Si te konsa, Jezi Kris pa t te bezwen desann kite syèl la. Li kite syèl li, li desann sou tè a pou l vin montre nou chemen pou n ap jwe sou chemen sa a. Li kite twòn li, wi. Epi w la, w ap jwe. Levanjil la pa jwèt. Antre nan syèl la, se pa jwèt ou konprann non. W ap viv nan tout vye bagay. W ap vini, w ap di konsa ou pral nan syèl. Kote ou prale, ou pa pral okenn kote. Depi w ap viv jan w vle sou latè, ou pa pral okenn kote. Si yo pa vle di w sa, mwen m di w sa klè maten an. Si w pa dakò pou viv jan w ye a, ou pa pral okenn kote. Ranje lavi w. Plezi lachè nou. Zanj lan di, Jan di, pandan l nan vizyon an, zanj lan bay yon papye. Li di w mete l nan bouch ou. Si m pa twonpe, Apokalips chapitre 11. Li di mete l nan bouch ou, ou mèt brase bouch ou. Moulen l. Men pandan l nan bouch ou, l ap dous tankou siwo myèl. Men lè l rive nan vant ou, ou p ap ka sipòte l. Y ap amè, y ap boulvèse trip ou. Ou pa wè lè w konn ap, lè yo prepare yon manje pwazonnen pou yon moun. Si pwazon an te amè, moun nan pa t ap manje l. Bondye beni nou legliz la. Si pwazon an te amè, moun nan pa t ap manje l. Li te mete nan bouch li, t ap wè yon bagay amè, li pa t ap manje l. Lè l mete nan bouch li, pi bèl manje a, manje ou wè ki pi gou a. Se ladan li frajil la. Men lè w rive nan vant ou, w ap konnen. Èske w ka sipòte? E sa gran trip, gwo trip ap manje ti trip. Vant ou ap vire moute, ou pa konn sa pou fè. Brase bouch ou, l ap gou nan bouch ou. Pou bouch la, li ap gou. Plezi lachè bagay ki gou. Bondye beni nou legliz la. Bondye beni nou legliz la. Nou tout nou gen madanm, nou gen mari. Nou tout nou la, nou konnen. Plezi lachè gou. Lè w nèg la, ou ka manje sa w vle sou latè, li bon. Lè w gen yon bon travay, li bon. Men se pa sa ki esansyèl. Bondye beni nou legliz la. Se pa sa ki esansyèl la. Pito m mal viv sou tè a, men m gon plas rezève pou mwen anlè a. Pito m mal viv sou tè a ankò legliz la, men m gon plas rezève pou mwen anlè a. M gon plas rezève pou mwen anlè a. Sa ki le nan Ban m sa vèsè 15. Bondye beni nou legliz la. Bondye beni nou legliz la. Kon revelasyon ki revele la. Gon bagay pwofèt Daniel, Jezi Kris ap pale ak mesye yo. Gon bagay pwofèt Daniel t ap pale. Nou pa dakò pou nou wè l parèt devan nou. Nou pè l. Bondye beni nou legliz la. Gon chay nou pa dwe pou nou pa kwè nou pa dwe pou parèt devan nou pou nou leve. Men yo di w konsa gen yon jou k ap rive, w ap gade konsa w wè l parèt devan w. Kòman w ap fè kounya aprè l? Bondye beni nou legliz la. Gon kalamite ou pa t vle pou parèt devan w, men kounya men chita devan w, kòman w ap fè kounya pou leve? E fò w leve. Bondye beni nou legliz la. Bondye beni nou legliz la. Bondye beni nou legliz la. Tande sa tèks la di. Menm jan pwofèt Danyèl t ap revele bagay nou pa t vle wè devan zye nou an, ki pou parèt devan nou an, n ap vin chita la. Kòman n ap fè konnen? Levanjil la pa fasil, mon frè, ma sè. M ap di w sa klè. M di w sa ankò. M ap redi w sa ankò. Se pa paske m vin chita la ki rann m sèvitè. M ka vin chita la pou m fè legliz ak anpil moun. Kote pou nou legliz la? Konbyen moun ki vle al nan syèl? Konbyen moun ki vle al nan syèl? Konbyen moun ki vle al nan syèl? Si w vle al nan syèl, di syèl pou nanm mwen. Kriye syèl pou nanm mwen. Kriye syèl pou nanm mwen. Kriye syèl pou nanm mwen. Sa nou pa vle wè a. Nou pa ta vle pou rive a, vin chita la. Bagay la pa fasil non pitit. Bondye beni nou legliz la. Bondye beni nou legliz la. Bagay la pa fasil pou nou. Men pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n a konprann. Bon kouraj frè. ladorasyon. Pi devan, nou gen pou nou wè Jezi nan glwa. Moun ki bay tan yo pou Bondye, mizisyen yo. Pi devan, nou gen pou nou wè Jezi nan glwa. Madanm marye, mesye marye, pi devan nou gen pou nou wè Jezi nan glwa. E pi devan n ap konn pouki nou t ap pran imilyasyon, tribilasyon. Pi devan n ap konn pouki kalamite. Pi devan n ap konn pouki tristès nou, pouki dlo nan zye, pouki yo t ap imilye nou an. Pi devan n ap konn poukisa. Pi devan n ap konn poukisa nou te konn vin pase moman nou. Pi devan n ap konn poukisa nou te konn vin trennen atè a. Nou konn vin woule. N ap konn poukisa pi devan. Pi devan n ap konn pouki. Pi devan n ap konn pouki. Ann ale, Sè Gracie. Vèsè 18 la. Vèsè 19. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Nou prèske fini ansanm avè l. Pasyante. Nan tan k ap vini an, jan bagay la parèt la, lè bagay la parèt sou nou, lè gran jou Senyè a ap vin sou nou, ou te legliz la la, ou pa bezwen pran moto pou al lakay ou, pou al dèyè ti 10 000 goud te gen lakay la. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Ou te legliz la la, ou pa bezwen kouri asire moto, asire machin, asire kay. Lè gran jou a vini, kote w ye a, se la w prale. Se la menm anlèvman ap fèt. Yon sèl bagay yo di, nan gran jou malè. Bondye beni legliz la. Nan gran jou malè pral vini. Yo fè konprann ke nan vèsè 22 a, yo di si w pa t wete kèk jou, non, vèsè 20, vèsè 19, lè sa a, p ap gen, p ap se doulè pou fanm ansent. E pa de doulè k ap la pou fanm ansent. Yo jis mande nou pou n priye Bondye. Lè gran detrès sa, lè gran jou sa, gran jou malè a va rive sou tè a, nou ta dwe priye Bondye lè bagay la rive, pou n pa rive nan tan fredi. Se va yon doulè pou fanm ki ansent yo, pou fanm ki ti nourris yo. Nou pa konn wè yon fi ki fin pouse pitit, yo oblije bay dlo cho pou anndan l kwit. Si fi sa, pandan l ap pran dlo a, li lage kò l, l ap benyen nan lapli, li lage kò l jan l vle, li pile tè frèt la jan l vle, kisa k ap pase? L ap pran fredi. W ap gade, w ap wè moun sa kanpe konsa, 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 epi l ap gonfle, l ap gonfle, l ap gonfle, l ap pran van, l ap anfle. Ebyen, l ap di nou konsa, lè gran jou malè a ap vini sou nou, fò n pran anpil atansyon pou l pa rive nan tan fredi. Bondye beni legliz la. Pou l pa rive nan tan fredi. Paske si l rive nan tan fredi, fanm nourris yo ap kriye twòp. Doulè ap twò di pou yo. M sonje yon moman, si m pa twonpe m, an 2005 konsa. Wi, 2005 pou 2004, 2005. Nan zòn kote mwen te an Ayiti, te gen yon deblozay ki te pete. Deblozay ki te pete a, jèn gason yo, yon seri de jèn gason gwo gra ki pa vle travay, depi yo fè 6 è deja, zam yo nan men yo, antre lakay moun, kraze kay moun, tout sa yo jwenn lakay la, yo pran l, ti fi yo jwenn lakay la, yo kouche yo, yo fè sa yo vle ansanm. Kounye a la, ou konn sa k pase kounye a? Moun pa ka dòmi anndan kay. Moun ki gen ti pitit fi yo, yo pa vle pou vakabon sa yo antre nan kay la vin vyole yo. Moun yo oblije depi fè sa 6 è, 7 è, li kòmanse fè nwa. Se yon doulè pou moun yo. Moun yo ap di, woy Bondye, lannwit lan rive. Nou priye. Kote y ap al dòmi? Yo gen bèl kay, yo oblije fèmen kay yo. Ay anba pitimi, ay anba mayi pou y al dòmi. W ap gade jèn tifi yo, twa kat pantalon sou yo, de twa mayo sou yo. Yo maske kò yo pou y al kouche anba pitimi, pou yo pase nwit lan. Manman pitit ap di Bondye, pa kite, pa kite, pa kite bagay sa rive nan mezon an non. Pa kite sesi, pa kite sela ba. Yon doulè pou yo. Fredi ap bat yo. Tèren ap bat yo nan jou a. Men lè gran jou Senyè a ap vini, èske m ka egziste? Èske m ap rete kenbe? Èske m ap toujou kretyen? Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Lè gran jou a ap rive, èske m ap toujou kretyen? Èske m ap toujou yon moun k ap sèvi Bondye? Bondye beni legliz la. Èske m ap toujou yon moun k ap sèvi Bondye? Legliz la, maten an, m ap konseye w. Pandan ou vin legliz, pandan w ap sèvi Bondye, pou pa vin sèvi Bondye alafòm. Ranje koze w nan Bondye. Ranje lavi w nan Bondye. Ranje koze w avèk mèt ou. Lè gran jou a va rive, n a va di, y a va di nan syèl la pou ou, Byennere sèvitè, byennere sèvant, paske ou te dakò, ou pa t souyè. Men si w te souyè, ou te konn fè yon seri de bagay, ou konn sa ou pral di, selon Apocalypse 22, le vèsè 14, 13, 14, 15 yo. Yo di konsa ke deyò. Bondye beni legliz la. Y ap di konsa deyò. Ann di ansanm avè m legliz la. Y ap di deyò, deyò, deyò. M pa konnen yo. Si m chita la, mesye, pou dènye jou, pou syèl la ta di m, deyò chen, pou ke m pa t la. Bondye beni legliz la. Kenbe nan Bondye. Kenbe pirete w nan Bondye. Kenbe karaktè w nan Bondye. Kenbe vizaj ou nan Bondye. Rekonèt se Letènèl ki Dye. Respekte le non de Dieu. Gen krentif pou Bondye. Sanktifye lavi w, sanktifye kò w, sanktifye lespri w, pou lespri Bondye a kapab briye nan mitan nou e moun nan va jwenn.